Chers amis auditeurs, n ap di nou yon gwo bonjou oubyen yon gwo bonswa, tou depan de lè n ap koute m koulye a la, aswè a menm oubyen maten an. E jodi a nou vle pale nou enpe de yon dram ki pase nan Texas. Dram sa pase nan Texas nan Robb Elementary High School. Gen yon shooting ki fèt. Te gen yon jèn ti gason de 18 an, men li pa fè pati de lekòl la, ki antre, ki fè yon jenosid. Lè m pale nou de jenosid, nou konnen sa sa vle di. Misye ale l touye 14 timoun avèk yon pwofesè. Sa fè, sa se yon gran kri anpil. Sa mete dlo nan zye anpil paran k ap rele anmwe, y ap rele gwo anmwe. Paske dram sa a li vrèman difisil. Nou raple nou sa ki te rive an 2018, 17 septanm 2018, nan Douglas High School, lè pat jèn ti gason te tiye 17 timoun nan. Se kòmsi se menm bagay sa k rive la ankò. 14 timoun mouri nan dram sa. Senpleman, nou pa genyen non jèn ti gason sa, non l missing. Ebyen se yon gran kri li ye nan lekòl. E nou raple nou ke yo te toujou di y ap mete anpil sekirite nan lekòl yo pou sa pa fèt, sa repete ankò. Wè yon jèn gason al fè sa ankò. Kòm nou konnen pou nou menm Ayisyen, lè n ap pale de elementary school, pou nou mwen se nan lekòl e nan klas elemantè. Nou konnen nou klas elemantè, elemantè, elemantè 1, elemantè 2, elemantè 3. Se konsa nou fè yo Ayiti nan elemantè. Men isi yo rele elementary. Ebyen nou wè, nou pa gen non ti gason sa, nou pa gen non, nou konn kòman l rele. Sa pase nan Texas. Sa pase nan Texas. Nan city yo rele Valde, Uvalde. Se konsa yo rele city a, Uvalde. Se la dram sa pase. Nou konnen anpil paran, lè yo wè dram sa rive, dlo nan zye yo, paran ap kouri isi, paran ap kouri lòt bò, tèt yo cho. Yo pa konn sa pou yo fè. Men nou konnen, yo te toujou di, y ap pran prekosyon pou bagay sa pa fèt, men nou wè sa fèt ankò. E lekòl yo gen anpil sekirite. Nou pa konnen kòman sa fèt. Ebyen, n ap mande pou Leta yo pran plis sekirite ankò pou anpeche sa repete. Paske lè sa fèt, sa pa bon ditou, ditou, ditou. Sa pèmèt bay paran gwo kè sote lè timoun yo ap pral lekòl. Ebyen nou, n ap pase kounye a nan yon lòt chapit. Nou konnen se chapit Martelly a ki rele Sweet Micky. Ayayay! M pa konn sa k ap pase Martelly konsa menm non. Kote l pase yo kouri dèyè l. Nou wè lafwa dènyè li te vin Miami pou l vin fè yon konsè, pou l vin fete drapo ansanm ak Ayisyen yo. Yo te kouri dèyè l, yo leve talon kont li. Men koulye a, li t al jwe sandout e nan zòn Hollywood, m pa konnen èske l te jwe, èske l pa t jwe vrèman. Nou wè Ayisyen yo te di non, li p ap antre nan Miami, nan Little Haiti pou l vin jwe. Ebyen, men koulye a, nou wè, koulye a nou vin gade sa k pase de Martelly, yo ekri yon lèt, li te vle pou l al jwe, pou l al jwe nan Sarcelles, yon ti vil an Frans. Men gen yon gwoup de jèn nan Lafrans ki pa dakò, ki revòlte kont sa. Ebyen yo te ekri, yo ekri responsab yo pou yo di non, yo pa dakò pou Martelly, yon nèg konsa vin jwe nan Sarcelles. Pou ki rezon? Pou de rezon byen detèmine. Paske yo di Martelly se yon, nan kominote ayisyèn nan, yon ansyen prezidan ki fè mal anpil a granmoun, timoun, jèn. Sa vle di, li te trete yo tankou, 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 li te trete yo tankou, kòman di sa menm, avèk vyolans. Paske jan l fè sa, li pa gen respè ni pou timoun, ni pou granmoun, ni pou jèn sa l ye a. Paske moun yo te sibi anba men l. Yo di li ankò, li se yon, li se yon, li se yon nèg k ap alimante gang ann Ayiti pou mete divizyon nan peyi a, pou bay peyi a pwoblèm. Li nan fè trafik ilisit, kòm yo di, yo toujou di. Ebyen, jèn sa yo anpeche pou Martelly pa mete pye l ankò nan Lafrans sa se pou l al jwe. Yo pa dakò a yon moun konsa menm. Imedyatman yo mande pou yo pran, pou yo pran, pou mande pou responsab yo pa kite Martelly vini. Paske si yo kite Martelly rantre, ka gen malè k ka fèt. Li p ap bon ditou. Evenman ka yon evenman grav. Li enposib pou sitwayen sa vini. Paske yo revòlte kont misye. Yo mande pou yo bloke misye pou l pa vin fè, pou l pa vin fè bagay sa. Paske sa ka gen ensidan k rive. E nou pa ta renmen pou ensidan ta rive. Eben nou wè mesye yo te ekri a responsab yo pou yo pa kite misye rantre. E nan fen lèt la, yo prezante yon sensè salitasyon a responsab yo. Men n ap mande, kisa k ap pase Martelly konsa? Li vin Miami, yo kouri dèyè l. Men l pa an Frans ankò, paske le 22 jiyè, le 20, paske sa l pral fè, sa l pral fè, konsè l pral fè a, se le 22 jiyè li pral fè l. Li pral fè le 22 jen. Se le 22 jen li pral fè konsè a. Antouka, n ap swiv pou nou wè kisa k ap pase. Èske y ap, responsab yo ap kite l fè l ou yo p ap kite l fè l? Paske nou wè kote l pase, se yon pwoblèm. Twazyèm pwen ke nou genyen ankò, nou genyen nan One Bwòch nan Sendomeng. Nou wè Dominiken yo ap bay Ayisyen anpil pwoblèm. Y ap bay anpil pwoblèm. Paske y ap monte anlè kay, ni polis monte anlè kay al pran Ayisyen anlè. Y ap manifeste kont Ayisyen. Nou wè kote Ayisyen pase, gen pwoblèm. N ap mande kisa k ap pase Ayisyen tou. Kote Ayisyen rive yo kouri dèyè yo. Mezanmi. N ap mande pou nou retire yo, Ayisyen kote yo ye a. Èske nou gen kote nou prepare espesyal pou nou mete yo? Fòk nou gen preparasyon k fèt pou sa. Nou pa ka senpleman leve pou nou di retire moun yo la, retire moun yo la. Non, non, non. Fò nou fè previzyon pou nou konnen ki kote nou pral mete moun sa yo. Èske, n ap mande, èske nou pa gen konsil ayisyen nan Sendomeng? Kisa yo la pou fè menm? Lè nou gade nou wè an Ayiti, konsil ameriken se yo k ap pase gouvènman lòd. Lòt konsil Frans, de Frans, konsil Kanada se yo k ap pase gouvènman lòd an Ayiti. Men poukisa Ayisyen sa yo nan Sendomeng lòt kote yo pa ka ouvri bouch yo pou yo pale lè gon bagay ki rive Ayisyen? Poukisa yo la menm? Èske se al manje poul? Al bwè diven sèlman? Non! Nou la pou nou ede pèp nou an. Nou wè kote Ayisyen pase, yo leve talon kont yo, kont yo. E tandiske nou se yon gran pèp, premye pèp ki endepandan. Sendomeng gen pou, Sendomeng gen pou jwenn avèk nou ankò, Ayiti p ap rete konsa. Menm lè w wè l konsa, Ayiti gen pou gen yon bon gouvènman ki pou sere boulon Sendomeng tou. E nou swete sa va fèt. Fò Ayiti ta rekonstwi ankò. Refòm agrè la pou li ta fèt. Li ta fèt. Lè sa, Ayiti ka pran swen tèt li. Lè sa, l ap bay Sendomeng yon leson. Bloke Sendomeng nan sou tout pwen. Paske Ayiti, Sendomeng pa ka sèvi pou kenbe vant Ayiti. Ayiti dwe kenbe, Ayiti dwe granmoun pou tèt li. Nou pa gen moun pou deside pou nou ankò, mezanmi. Sa pa fèt. Nou wè kote Ayisyen pase yo leve talon kont yo. Nou te wè Biden ki te vin mete ajenou nan pye Ayisyen pou l te ka jwenn vòt. E lè l fin jwenn vòt yo, aprè sa konn a se pipe l ap pipe Ayisyen retounen nan peyi yo. Men, gen yon pwovèb ki di konsa, yon jou pou chasè, yon jou pou jibye. Menm lè Ayiti konsa, gen yon jou Bondye ap leve l kanmenm. Jou va, jou vyen, se dè mango mi yo voye wòch. Yo pa janm konn tire wòch dè mang vèt. Ebyen n ap mande, tout peyi sa yo ki di ke se zanmi Ayiti yo ye, poukisa n ap fè Ayiti sa? Poukisa? Nou pa panse gen yon jou Ayiti gen pou leve? Ayiti gen pou leve. M espere ke Ayiti gen pou leve. Fòk Ayiti gen pou leve kanmenm. E lè sa l ap bay leson a yon seri de peyi pou yo respekte l. Gade kouman Larisi ap kraze Ikrèn. Enben se yon jou konsa tou, Ayiti gen pou leve, l ap kraze anpil nan yo tou, y a respekte l ankò. E nou kwè sa, ke Ayiti gen pou leve. Mèsi dèske nou t ap koute ti videyo sa. Pa bliye abòne. Pa bliye sone ti klòch la. Mete l sou tout. Like videyo a, pataje l. Se te avèk nou zanmi nou Timo Timos Amos Timothée. Mèsi, nou espere pale avèk ou ankò demen si Dye ve pou yon pwochen videyo. Ok, dakò, pote nou byen. Bòn joune e bòn sware a tout moun. Mèsi.